Zanmi pa mwen yo, kòman nou ye, n anfòm? Nan videyo sa m pote pou nou dènye vèsyon WhatsApp JB a ki fenk soti ak yon nouvo tèm ki vrèman bèl. M ap kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou ak tout link tèm nan oubyen nan premye kòmantè a, w ap kapab jwenn yo pou telechaje yo san pwoblèm. Pou jwenn deskripsyon videyo a, klike men w sou tit videyo a, l ap voye w nan deskripsyon videyo a. Ok zanmi m, lè ke ou fin telechaje WhatsApp la pou kapab ajoute tèm nan sou li, nou prale nan WhatsApp la. Ok, lè ke nou rive nan WhatsApp la la, nou prale nan 3 ti pwen anlè a. Nou prale nan JB Setting. La, nou prale nan theme. La, nou prale nan load theme. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou prale nan download. La, nou pral chèche tèm nan. Ok zanmi m, sa se tèm nan, m ap klike men m sou li. Epi la, n ap fè back. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la pral vin transfòme zanmi m, lè ke ou fin ajoute tèm nan la. Wè se bèl bagay nèt zanmi m. Waw, sa vrèman enteresan. Pa bliye m di w ap jwenn link tèm nan nan deskripsyon videyo a avèk tout link WhatsApp la. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a zanmi m, se yonn nan meyè fason w kapab ede nou grandi.